La même année entre la France et l'empereur Léopold Ier. J'ai dit l'île d'Aï tout à l'heure, excusez-moi, c'est l'île d'Haïti. Il manque le TI. Donc, je reprends. Se yon 20 septanm 1697, se premye sinyati trete de Ryswick, se yon trete de pè antre Lafrans, Pwovens Ini, Angletè, Espay, pou yo mete fen a la gè de la Ligue d'Augsbourg. Lil Dayiti, lè sa a, l te rele Ispanyola, li te pataje antre Lafrans e Lespay. Gon dezyèm sinyati ki fèt nan 30 oktòb menm ane sa a antre Lafrans avèk anperè Léopold Premye. Toujou nan peyi nou ann Ayiti, se te lan lane 1734, un incendie détruisit la ville du Cap-Haïtien dans la nuit de ce fatidique jour. Un incendie qui éclata dans le quartier de commerce et qui dura jusqu'au petit matin du 21 septembre, qui détruisit la moitié de la ville, causant des pertes de plusieurs millions. Les habitants, esclaves et colons rivalisèrent de courage pour sauver la ville et ce sans le secours des marins du vaisseau la Charente, commandé par le capitaine de Vaudreuil et qui se trouvait mouillé dans la rade de Port-au-Prince. Donk, kisa pou n sonje, nan dat konsa, yon 20 septanm, se te nan lane 1734, gon gwo dife ki detwi vil Kap-Ayisyen. E ensandi sa te eklate nan katye komès lan e li dire jis nan demen 21 septanm, li detwi mwatye vil lan e avèk anpil pèt pou plizyè milyon abitan, esklav tankou kolon yo goumen anpil pou yo sove vil lan, men sa te rive fèt san sekou, san èd maren veso La Charente, lè sa se te kapitèn Vaudreuil ki t ap mennen sa e lè sa yo te nan rad Pòtoprens. Toujou nan peyi nou ann Ayiti, on 20 septanm, se te nan lane 1849, promulgation de la Constitution impériale. Impériale, se l'adjectif dérivé de empereur. Jodi a se fèt anperè a. Enben, promulgasyon premye konstitisyon enperyal, enben, sa fèt an 1849, on 20 septanm. Yo te pale de Second Empire. Konstitisyon sa, li fè de prezidan Faustin Soulouque, empereur d'Haïti, sous le nom de Faustin Premier, et de la République d'Haïti, l'Empire d'Haïti. Elle proclama la dignité impériale héréditaire dans la descendance directe, naturelle et légitime de l'empereur de mâle en mâle. Quand on dit mâle ici, c'est de garçon en garçon. C'est mâle avec M A, accent circonflexe, L E. De mâle en mâle, par ordre de progéniture, et la personne de l'empereur inviolable et sacrée. Elle donne une certaine constitutionnalité à la noblesse créée par la suite par l'empereur Faustin Premier. Voilà, donk, an 1849, se pwomilgasyon premye konstitisyon enperyal peyi nou, e sou Second Empire lan, sètènman. Pourquoi on m'envoie ça? Pour Second Empire la. On continue, e sèt fwa si nou prale lòt kote, ki sa k pase yon 20 septanm atravè lemond? Se te toujou, alò jodi an, jedi 20 septanm, se 263èm jou nan ane an, k ap fini nan 102 jou, 102 jou sèlman k rete pou ane an fini, nou nan 38èm semèn ane 2018 sa. E jodi an, n ap fete moun ki rele Devi yo, genyen moun ki rele Eustache yo tou k ap fete, gen Gwenn Laou k ap fete tou. Ce sont les noms qu'on fête aujourd'hui. San nou p ap bliye swete vrèman yon trè joyeux anniversaire à un confrère d'abord de la Télévision Nationale d'Haïti. Je parle de Eddy Jackson Alexis. Depuis 2 jours, je crois qu'il est maintenant secrétaire d'État à la communication. On lui avait fait nos bons vœux, hein, concernant son nouveau poste. E nou te swete l tou sitou anpil kouraj pou tout pòs politik ann Ayiti, premye sa w bezwen se bon sans ak kouraj. Lasante, rès lan dèyè. Bon rekòl kafe, Eddy Jackson Alexis. Jodi an tou se fèt prezidan Sindola Nissage Saget. Jodi an tou se fèt lanprè. Wi, moun Senmak yo, e wa. Pa gen pwoblèm. Ok, madam, mesye, on y va. Que s'est-il passé ailleurs dans le reste du monde? C'était en 1946. C'est l'ouverture du premier festival de Cannes. Premier festival de Cannes, c'était en 1946. En 1999, c'est le décès de Raïssa Gorbatchev, l'épouse du dernier président soviétique, Mikhaïl Gorbatchev, des suites d'une leucémie à l'âge de 67 ans. continue s'il n'y a pas de photo. Hein. C'était en 1999, toujours un 20 septembre, séisme de magnitude 7,3 sur l'échelle de Richter à Taïwan. On dénombre 2375 morts et 10 000 blessés dans le plus fort tremblement de terre ayant secoué Taïwan depuis un siècle. En 1992, toujours un 20 septembre, la France approuve par référendum le traité de Maastricht. En 1989, inauguration d'un TGV Atlantique. En 1987, il y a Alain Prost qui est le nouveau recordman des victoires en Formule 1 en remportant son 28e Grand Prix. Remontant encore le temps, cette fois-ci c'est en 1974, Harland Herrick exécute le premier programme écrit en langage Fortran. En 1863, décès de Jacob Grimm, un des frères Grimm, célèbre pour leur recueil de chansons folkloriques et de contes populaires germaniques. 1519, Magellan quitte l'Espagne pour la première traversée autour du monde. On y va avec les anniversaires du jour. Apparemment, je n'ai pas de photo. Ah, c'est pas grave. On continue. Les anniversaires du jour, c'est en 1947, c'est la naissance de Patrick Poivre d'Arvor. C'est un journaliste français. En 1934, c'est la naissance de Sophia Loren, actrice, La Cucciara, Mariage italien style, Man of La Mancha. Ce sont des films de Sophia Loren qui fête aujourd'hui. En 1917, voilà Sophia Loren. Merci pour la photo, merci de m'accompagner. Et puis, quoi d'autre? C'était Sophia Loren, comme on disait, elle est née en 1934. Autre personne à avoir vu le jour aujourd'hui, c'était en 1917, c'est la naissance de Fernando Rey. Fernando Rey, il naît en 1917, il décède en 1994. Acteur de French Connection, Elisa Vida Mia. Est-ce qu'il y a la photo de monsieur? Non, je vois pas sa photo. Il s'appelle Fernando Rey. Ok. Bon, comme il est mort, il ne nous manquera pas. Poursuivons, mesdames, messieurs. C'est en 1872, c'est la naissance de Maurice Gamelin. Il naît en 1872, il décède en 1958. C'est un commandant en chef de l'armée française pendant la Deuxième Guerre mondiale. Paix à son âme, puisqu'il est français. Mizik a Djassou. Allez. Li souvan konpare ak ogou feray. Pouki? Mwen m pa konnen kote m konn pran koze sa yo. Ay pa wè pou m al mande Farizyen nan lòt ti moman paske Wendy di m li jwenn klip Eritaj lan. Je vous l'offre en héritage, pourquoi pas? Ernst est là, ann al wè kòman Ernst te ye nan Eritaj, kèlke minit, epi ann tounen pou n pale mon frè, m pral ouvè telefòn nan m mete l bò kote m, m konnen Flo pa la jodi an, m pral manke bra pou m pale, donk 2 telefòn yo ap la, paske m si gen anpil moun ki pral anvi plase yon koze, poze yon kesyon, m pap ka fè l pou kò m, se 3 mesye, n ap pataje kesyon an, èske w konprann? Se sa n pral fè. Eritaj, se te papa Desalin? Se te On lòt liv? Lòt liv. Ah, ok. Bon, se on lòt liv, men se Eritaj kanmenm. Ah wi, gon mesye ki rele Emmanuel, li pran tout klip YouTube yo pou li. Se on lòt bagay. Bon, ann ale, Eritaj, pou sa nou jwenn nan, an eritaj a vous. Ou branche Zile Varyete, ou branche Tele Kiskeya, n ap fè kilti lakay, n ap revalorize sa ki pou nou, epi n ap jete sa ki pa pou nou.